Kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a m rantre lakay nou pou m pataje yon ti videyo avè nou ki pa twò long. Kote ke mwen vin pataje yon ti resèt avè nou. Kote ke nou ka fè yon ti fasyal pou vizaj nou. Trè easy, byen rapid, epi li ede nou. Sitou medam ki renmen makeup yo. Gen anpil moun yo use makeup, apre makeup yo gen anpil bouton. So, fasyal sa ap ede nou. Fasyal sa tou gason ka fè l, ou menm ki gen akne nan figi w, ou genyen tach nan figi w, ou kapab fè li tou. Li ap ede w. Kisa li ye? Jan n ap gade l la, mwen gentan bat oatmeal mwen, mwen bat yon ti banana ladan l ki se fig mi, mwen bat yo ansanm, bat pou fig mi an on ti jan byen mi oubyen kraze li, epi mwen te mete yon ti dlo cho, yon ti dlo kèd, epi mwen bat yo ansanm, men kijan oatmeal lan vin devni, kòmsi yon labouyi. So, mwen use oatmeal sa ke mwen achte nan Publix. Si ou menm ou kapab, si ou vle ou kapab use kenpòt oatmeal ke ou genyen. E si ou gen sa tou, ou kapab use li. Ou kapab fè sa 3 fwa nan semèn. Oubyen ou kapab fè l tou apre ou retire makeup. Ok, mesye dam. Medam yo, sitou pou nou menm lè nou fin retire makeup. Ok, jan nou wè l la, li gentan genyen fig mi an ladan l, epi li genyen oatmeal lan ke mwen bat konsa. Kounye a la mwen genyen siwo myèl sa ki se honey, yo rele li honey, sa son green rice. Mwen renmen sèvi green rice la paske lè mwen gen grip, m konnen nou ka konn ti resèt sa, lè mwen fè li avèk sitwon oubyen zoranj si li pase l pi rapid. Men si ou gen regular honey an ou kapab. Mwen menm mwen use organic lan ki se green rice, ok? Kounye a mwen pral met yon ti honey ladan l. Mwen potko met siwo myèl la ladan non. Kounye a mwen pral mete l. Ou menm tou si ou pa vle microwave dlo an, ou kapab met yon ti dlo cho nan yon ti chodyè. Apre sa ou bwase li, pa al mete l tou cho nan vizaj ou non. Jan n ap gade a sa, mwen gentan kite li vrèman, vrèman kèd. Kounye a mwen pral ajoute honey an ladan l. Mwen ta sipoze kenbe kiyè a pou mwen met yon kiyè honey. Ok? Men li, but mwen mete plis ke yon kiyè. M ap tou pwofite di nou sa tou, mesye dam, honey bon anpil pou po, ok? Honey bon anpil pou po, li ede po, ok? Siwo myèl la bon anpil pou po, li ede po. Jan n ap gade a la, mwen sèlman bezwen byen bat li, epi li pare, ok? Li pare pou nou al sèvi l. Ok, mesye dam, nou kapab wè jan li vrèman kuit, li obeyi. Kounye a la, mwen pral pase a laksyon pou mwen use li. Ok? Nou pral aplike li nan vizaj nou byen rapid. Ok, mes amours, kounye a la, jan m te di nou an, mwen pral aplike honey an avèk tout oatmeal lan, banana a, yo tout mikse, li pa cho. Silvouplè, pa al mete bagay ki twò cho nan vizaj nou pou nou pa di se mwen k voye nou. Kounye a, ou ka aplike l avèk men ou menm, ou jis bezwen fè fasyal la. Epi tou, ou ka mete yon bone pou tèt ou, pou cheve w pa pran ladan l, oubyen w mare tèt ou. An nou ale. Honey bon anpil pou po. Gen moun ki fè savon, yo met honey. Mwen menm mwen konn fè youn. Lè vizaj mwen gen bouton, mwen mete honey ladan l, li vrèman efikas. Li bon anpil. Ok. Fasyal sa a, ou menm ou lakay ou, ou off pou jounen an, ou ka fè l. Ou ka fè li, depi l fin sèch nan vizaj ou pou yon bon 30 minit, ou ka kite l pou, like, m mèt ta di, Èske se vre? Men li, aplike li nan tout vizaj ou. Men li, mwen menm, mwen fin aplike l la. Mwen fin aplike l. Ou wè sa m te fè a twòp? Sa m te fè a twòp jiskaprezan mwen m genyen la. Sa vle di lè w fè l, ou ka pase l pou tèt ou, ou ka pase l pou mari w, pou zanmi w. Ok. Ou kapab tann yon bon 30 minit, 30, 45 minit, oubyen m di nou sa deja, ou menm ki lakay ou, ou kapab kite l pou tout jounen an, depan de ou menm. So, kòm mwen menm se videyo a m ap fè pou nou, m ap lave vizaj mwen, paske m gon lòt ti sipriz pou nou ankò, pou m al montre nou, m konnen l ap itil anpil, anpil, anpil moun. Ok mes amours, nou kapab wè figi m, mwen poko lave l, mwen jis retire mas la ladan li. Kounye a mwen pral lave li, mwen pral aplike soap ke mwen sèvi an pou m lave l. Mesye dam, m ap pwofite di nou, nou chak, si nou te ka gen yon bwòs vizaj, li bon anpil. Li ede anpil. Mwen menm k ap di nou sa, m pa sonje a kisa m te fè alèji swa manba, li te ban m anpil bouton. M p ap di se sèl bwòs vizaj la ki ede m non, men bwòs la ede w anpil. M pa voye w lè w al use li, tankou w wè sa a li menm li pran pil, m ka just m kite l mache epi l ap fè travay li. Ou pa ka achte sa, oubyen w pa gen sa, ou ka gen yon lòt ti bwòs tou ki regilè, yo vann pou vizaj, ou just use li like this. Mwen menm se pa tout lè mwen use li avèk pil. Mwen konn use li pou kont mwen the way mwen santi m kapab. Men lè ou achte sa ki gen pil lan, li gen speed, kote ou ka monte l plis, kote ou ka desann li. Nou wè mesye dam, m jis retire li nan vizaj mwen san m pa kite l fè anpil tan, m poko menm use soap, m santi ti figi m kòmanse fre. Ou menm k ap gade videyo a, m ap redi w sa ankò. Si ou lakay ou deja, mèsi e byenveni. Ban nou yon like, kite yon kòmantè pa rapò a videyo an. Epi pa bliye al eseye fè l lakay ou tou. Pa bliye eseye fè li, pa bliye share l avèk yon zanmi w, yon fanmi w, epi w ap ban m nouvèl. Kounye a la, ban m pral aplike soap pou vizaj mwen. Nou wè soap mwen, nou wè bwòs mwen. M pral aplike bwòs lan. Ou menm ki genyen l, m ap tou montre w lè ke ou aplike bwòs lan nan vizaj ou. Ok mes amours, kounye a la, jan m di nou an, m ap aplike soap mwen nan vizaj mwen. Pa bliye ou menm ki bezwen, ou ki se fi kòm gason, ou toujou bezwen yon ti bwòs vizaj. Li bon anpil. M ap pwofite montre w, ou kapab fin pase savon an nan figi w, ou pa oblije pase bwòs la nan savon an, epi ou kapab mouye bwòs lan, epi ou sèvi l, ou sèvi li. Ou pa bezwen fè li fò, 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 fò pou li deranje skin ou. Paske kenpòt jan ou ye an, depi skin ou deranje, li deranje nèt. W ap al chèche yon lòt krèm, yon bagay ki pou ranje l, men l ap still gen ti domaj, ok? Ou still use bwòs lan, mwen p ap twò rete ladan l paske se yon videyo m ap fè. Men li sitou nou gen anpil nan nou medam ti mitan sa lè nou renmen use makeup, li toujou gen anpil, gen anpil ti bouton. Nou use bwòs nou, nou lave vizaj nou byen clean. Bwòs la ede anpil ok mesye dam. Rezon k fè m di mesye dam, gen gason k pa di mwen menm pa plis bwòs sou figi m, yes. Ou renmen gen anpil bouton nan figi w kòm gason, mwen pwofite di w pa bliye pran bwòs vizaj pa w. Genyen yo tout kote pou vann ok. Ou gen dwa pa jwenn regilèman sa m genyen an, ou kapab jwenn yon lòt ok. Pa bliye. Ok mesye dam men vizaj la, aprè m fin lave l, mwen siye l. Gen anpil moun ki pa konn kijan yo siye vizaj yo, pa sèlman vizaj yo. Yo pa konn kijan yo sèvi tawèl la. Padon, sorry pou ekspresyon an, padon pou sa m pral di an, paske sa m ap di nou an l ap itil nou tou. Nou bezwen kenbe kò nou clean, epi nou bezwen konnen pafwa kijan ou use yon bagay. Pa use towel sou vizaj ou like this. Non, pa sèlman figi w non, tout kò w. Ou bezwen fè pat dry like this. Paske gen de wè ou fin lave vizaj ou, ou use towel la mal, ou use sèvyèt la mal, li deranje w. Ok, jan nou kapab wè an. Men vizaj la mesye dam. Mwen menm pap sòti, se vre. But, mwen santi, lè w fin fè l, w ap santi, m pa pral di la menm akne yo prale, m pa pral di la menm bouton yo prale, men kòmsi w ap santi gen yon ti chanjman, w ap santi w feel so good, w ap santi w byen. Ok, m te gen yon lòt ti sekrè pou nou. Ah, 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 ah. Anvan m ale sou lòt ti sekrè an, m ap di nou ankò, pa bliye, ou menm ki renmen travay m ap fè an, pa bliye ban mwen yon like, Abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè, pa bliye al fè yo lakay ou tou, pa bliye fè yo pou ka vin tounen back ankò apre kòmantè a pou ka remèsye m, pou ka di w kontan, ok. Lòt ti sekrè m gen pou nou men li, ki se yon ti sik ki se sugar ke ki itil anpil. Ou gen blan ou ka use li, ou genyen sugar wouj, jaune sa m gen la tou ou ka use li, ok. Rete tann. Ok men kijan l vin ye. Kisa li ye? Se yon ti chouga m pran, mwen met yon ti dlo ladan. Water. Mwen pral fè yon masaj pou bouch mwen. Men li. Ou menm kòmsi lè ou mete lipstick, bouch ou toujou yon ti jan, kòman m te ka di sa, bouch ou toujou yon ti jan like rèd. Pa mete twòp dlo non nan chouga a, mesye dam. Silvouplè pa mete twòp dlo. Pa mete twòp dlo, si nou mete anpil dlo, distans pou nou fini, l ap gentan fann. Nou sèlman bezwen wouze l, sèlman pou l ka kole, pou l ka obeyi, ok? Gen anpil moun ki gen bouch depaye, ki renmen gen bouch yo k ap fè pay, pay, pay. Gen anpil nan nou tou, ki renmen lè nou mete, lè nou mete like fa oubyen lipstick oubyen yon gloss, li yon jan nan bouch nou, like, li vin parèt like bouch nou dry. Kòmsi bouch nou vin parèt pete, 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 kòmsi li vin parèt lèd nan bouch nou. Pokipe w. Jodi an, Rosie vin ak solisyon an pou nou. W ap sèlman gen yon ti. Men kijan sik la vin soti, ou wè l pa dlo e sa k fè l pa glise pou l tonbe. Pa mouye l anpil. Kounye a la mwen pral aplike l trè rapid. Mwen pran li nan pwent dwèt mwen epi mwen ap like this. Like this. Ou pa bezwen fè l twò fò, li p ap fè w mal. Mwen jis bezwen aplike l, ni anlè ni anba. Lè fini, ou menm ankò k ap wè, you feel so good. Konn gen moun tou ki renmen gen ti bouton anlè la nou. Se pa fòt nou, nou pa anvi l but li vini. Sa ap ede nou tou. Men li. Sa vle di tout bagay yo la, yo gen enpòtans yo nou pa konnen yo. Men li. Ou menm po bouch ou renmen rèd. Lè m di rèd la, padon ekspresyon, li kòmsi w santi lè fredi. M te konn konsa lontan, m pa konsa ankò. Po bouch ou renmen blanch. Epi li rèd. Ou santi li di, kòmsi ou pa ka use anyen. Air ap antre ladan l, ou ka use sa pou li. Ou ka fè yon bon 5 a 10 minit ap fè li. Ou ka fè li chak jou si w vle. Epi w ap wè po bouch ou gen yon lòt imaj. Ok. Kounye a m ap use dlo pou m rense li. Men mwen mesye dam. So, same thing. Po kò nou, nou mèt wè yo nwa, nou mèt wè yo tout jan. Depi w pa gen jan pou kenbe l pwòp pou use li, l ap gate nan men w. Paske gen moun m konnen k t ap pran tawèl la k t ap, no, ou pa goumen ak anyen nan kò w. Tout bagay nan kò w trè fen. Ou tape l, pa dry. Ok, men li, la ou santi w feel ok. Ou vle mete ti fa ou ka mete li, ti gloss ou ka mete li. Mwen renmen nou anpil, mèsi anpil avèk nou chak ki pran tan nou pou nou gade videyo sa. Pa bliye ban mwen yon like, pa bliye abòne avèk chanèl la. Mwen renmen nou anpil, kite yon kòmantè, pa bliye al eseye yo tou. Paske mwen renmen yo, yo fè m byen se sak fè mwen share yo avè nou. Mwen renmen nou anpil, mwen gon lanmou Rosie pou nou. Bye! Si w fenk antre nan fanmi an, pa bliye abòne. Pou chak fwa m lage yon ti videyo, pou ka jwenn li. Mwah!